Baby, ou konnen m pa renmen jan w fonksyone a. Kòman? Avanyè, ou di m ap jwenn ou lakay ou a, m ale. E m te vrèman okipe. Ou oblije fè m kite aktivite m pou m al kote w. E lè m ale, ou konnen ou pa la, ou fè m al kote w. Poukisa w oblije fè sa? Non cheri, nan lè m di w vin kote m nan, e pa nan lè a ou vini. M di w vin kote m nan lè ou te sipoze vini nan lè a. Mwen menm avèk lè m fonksyone avèk prensip, depi m di w yon lè, avèk lè a pou vini. Wi, m eseye konprann ou. E lanmou mande sakrifis. E m espere yon pwochèn fwa sa pa fèt ankò paske m te okipe. M oblije fè sakrifis la, ou di m ou gen bezwen m, men m pa konn sa pou te fè. Se sa k fè m fè anpil sakrifis pou m rive kote w, byenke m rive anreta. Alò eskize m bebe, eseye konprann mwen. M kòmanse sou la menm. Ja menm mwen koulè sa nan je l la li vin blan. Li vin blan. Nan ekrèm. Mwen m kontan vin bagay jwenn abriko sa nan je. Kouzen. M te ka di w kouzen. E pa mwen, mwen vin nwa, e kòmsi mwen genlè e linèt la m mete nan je m nan. Men menm mwen yon koulè jòn sitwon mwen menm gen lè w se moun ki plante sitwon, gen yon koulè jòn. Ban m di w grenn bagay menn. Mwen m al anba frè m. Pandan y ap bat kòk la anba. Yo kouzen m parye avèk nou non frè m. M fè yon kòb sou li bagay. Ou nan bat kòk la wi. Wi nan bat kòk la m parye m fè kòb sou li. Mwen menm, mwen menm jou m bwè tafya mwen menm kòm m pap sèmante mwen m pa nan bwè tafya ankò mwen menm m pap bwè tafya mwen m pap bwè tafya ankò. Ou genlè vle plim pou m souke w. M al bwè kouzen. E pa m bwè w pa bwè. Bwè ri m ba bon kou la. On ri m wap bwè, on ri m ba bon kou wap bwè. Mwen bwè. Nou tafya menn mwen m pap fout bwè l ankò mwen. Wi sa m di la. M ap fout bwè l on bagay pa ka gou konsa mwen. Mwen m lè m panse m panse ke dlo sikre. M gentan achte pen m, byen kostime m, m byen admire m, m konnen dlo sik m pral bwè. Lè m gade m bwè bagay la s on gou anmè. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. M espere sa pa rekòmanse menm jan ankò. Ebyen, pa gen pwoblèm cheri. Men, èske w te konnen w fè m santi m alèz chak fwa m bò kote w? Baby, sa k fè sa? Bebe, lè m bò kote w, m santi m alèz. E se youn nan meyè kote m santi m ta fè tout rès vi m. Se bò kote w. Finalman, ou fè m renmen w twòp. E m menm remake, ou fè m renmen w aleksè. M pwomèt ou, nan yon senp souri sèlman, w ap devwale tou sa ke m poko janm di w yo. E m espere w pran sa. M p ap fin di rès pawòl la, paske se trè enpòtan. Jou m sou la, se mwen manman m pran tout lò k anndan yo m vann. M achte bèl kay. Ou pa ka sou konsa, se mwen manman m. Ban m montre w yon bagay, twa manmi. Ban m montre w yon bagay. Ou ka kanpe konsa? M ka kanpe monchè. Gade mwen. Gade mwen. Se mwen manman w. Ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka pou m fè yon bèl pitit gason tankou w, epi pou w ap bwè kleren. Se mwen manman w. M mete w kouche, m fann ou, m pran tout lò k anndan yo, m vann ou nan lopital. An nou, yo, nou fè twòp tan la, nou pral konyen bouzen. Woy, m pa te dwe di betiz. Nou p ap di betiz, gen lè gou. Epi w ap pale a madanm ou epi w ap vin di konsa w ap di rès la, ou p ap ka di rès la, poukisa? Jan w wè m di w la cheri mwen p ap ka fin di rès la paske lè w se yon moun k ap viv ou sipoze gen sa ki rele rezèv e m di w sa deja nan yon souri sèlman w ap devwale tou sa ke m poko janm di w yo. Ou konprann mwen bebe? Fè m konfyans, m p ap trayi w paske m la pou ou, ou la pou mwen. Waw, ou fè m renmen w twòp bebe. I love you baby. I love you too chérie. Baby. Djama, ou wè m sanble moun? Ou sanble moun menn. Ou wè m sanble moun? Eh, poko, e pa de moun k ap pale anlè a la, men sa n ap fè, nou pral kraze, nou pral kraze relasyon sa. Ou pa dakò. N ap di manzè t al frape a. An fò la. Pral kraze bagay. Menm si fò la pa tèlman bèl. Ou konn fò nan se nèg ki jilèt dwa mami. An fò la jilèt. Mwen menm se yon kouto m ye mwen menm. Ann ale kouzen. Ou konn sa k fè m vin plis renmen w? Se paske m wè se sèl mwen menm ou genyen. Waw. M santi m di w je t'aime twòp. M konsève l pou ou cheri. E m prè pou m ofri w bak. Gade de moun k ap. Gade wè sa k ap fèt la. Misye gentan peye kay la konsa. Misye gentan peye kay la konsa menn. Aprè n kraze fanm sa. Ban m pran kout gròg, kouzen. Ban m pran kout tafya. Ah, li pike wi papa. E pa, paske e pa dlo n ap bwè, nou fò n fè min. Sa w wè la, èske, gade, èske sa w wè a e sa m wè? Ay, pa vre, pa vre, w kraze l. Wè, moun ki Pi mal manzè sanwont wi. Lò kote w kraze l la, m al kraze l la tou wi. Manzè menm pou yon tranch miton, m kraze l. Pou tranch miton? Ou menm ou miyò di w pou tranch miton, mwen menm pou 10 goud ayisyen wi. Ah! Yo! Mesye, m pa konprann sa n ap fè a. Ou pa konprann sa n ap fè a? E m pa menm kwè se yon bagay ki reyèl. Ou pa bwè kouzen. Ah, ou pa, Je vous en prie, mesye. Ou pa bon kout, ou pa bon kout tafya. Mesye, m vle vin di avè nou. Si nou konn yon bagay de tifi a, miye vo ke nou di m sa, paske se gason nou ye tou. Nou pa rete kwè nou te ka kite gwòg fè nou fè nenpòt bagay. Eyè a, eyè a midi 30. Wè sa, li se, li se Jenesi kraze l de de chanm. Mesye, talè. Li se ri m ba bon kou. M pa konn sa n ap di a. E bri mwen ap fè la. Ah, bri n ap, bri n ap fè, bri n ap fè. Lè n ap sou nou bwè tafya, nou gen kontwòl tèt nou wi. M ka poze ti kesyon zanmi? E li wi, se pa fòt. E pedon. Parlons jeu de Pedon. Se ou. E pa menm kote n te kraze l? Èske ou pa sonje? Menm kote. Sou menm kabann wi. Ou pa konn sa ki fèt nan ti tòl la? Gad jan, gad jan m fout lèd mesye lè m fout bwè kleren. Manzè pa fout bon. Manzè pa Mesye stop! Hey, nou konn demwazèl la mesye? Hey, poko. Sa w di a, plante l plante oubyen doni l doni? Esplike m byen, paske m vle konnen, paske sa w di a. Èske m konn demwazèl la? Plante l plante oubyen doni l doni? Men ti babou ap pale, men ti babou ap pale. M vle konnen. Ti babou ap pale. Men ti babou ap pale. Bon, kote nou konnen m? Èske nou rekonèt mwen? Kote nou rekonèt ou tou? Èske kote nou rekonèt ou a? Èske doni l doni oubyen plante l plante oubyen di m èske bouyi yo bouyi l oswa fri yo fri l? Cheri, silans ban m pale. Pale avè nou. Mesye, m konseye nou, nou met de sou kounye a la, paske m gen bagay pou m di nou. Oh, ou gen bagay pou m di nou, paske ou gen rezidans depi sou fòm moun tankou w byen abiye, ou gade ti chapo, ou byen bèl. Ok, n ap tande w. Sa n ap di a w la, tout se bobin. Ah, bobin, ekoute. Ok, n ap ekoute. M ap ekoute w, pa konnen oditè m radyo m ye, m ap tande, m ap. Nèg mwen pale avè w tande. An nèg ou? Ekoute. E nèg ou di l. Ekoute, mesye. Non, se poko, poko. An fò di m ekoute a. Si e mennaj ou te byen, li di mennaj mwen ap pale. Kòrèkteman. Li di nèg mwen ap pale. A vle di san respè pou ou. An, ok. Mafya. Ou wè lè m bwè alkòl la? Yo, ou wè jan m ye a menn. Ay di m bwè alkòl la, a vle di sa w panse ki nan may mwen la konsa. M gen dwa nan lari an, ou wè m jis fè yon jès, pa panse jès la m fè a e alkòl la ki fè l, ok? M ka tande w kounye a de sa w ap di a. E m ap met tèt mwen an plas pou m tande sa w ap di a. Mesye, jis avan m di nou sa m gen pou m di nou an, pa kite kleren, alkòl, fè nou fè nenpòt bagay. Nou wè de moun ap pale, nou pa konnen m, nou pa konn demwazèl la. Nou konnen. Epi nou rantre n ap esplike yon pakèt bagay, sa n vle di pa la? M vle nou vin dirèk mesye. Ya men, ou wè sa, li vrèman atire despri m men. Ay di m gen nan wè ou se yon nèg ki t al lekòl e ou vrèman, m ka di ou update. Ay di, lè m di ou update la, ou vrèman gen yon sans, sa vle di moun ka konprann yon fason pale. Men kite m di w ke manzè pa yon bon fanm baz. Ou wè manzè? Manzè kraze avè m. Kraze avèk yon frè l. Yon frè m, m ka di frè m. A di frè m bon patnè m, fyèf mwen. Manzè li menm li se yon fanm, m ka di enfiniman si m t ap ba l yon plas, m t ap ba l plas. E pa menm moun ou wè k sou katedral yo, moun k ap tcheke yo non. M p ap ba l plas sa. M ap bay fanm sa yon plas enfini. Sa vle di yon moun ki pa update, ki pa byen, ki pa bon menm. Ou konprann? Ay di m pa vle, pa di m ke se demoralize m demoralize w, men m p ap ba w konsèy ak fanm sa tande wa. Ou konprann? Bon, bon m fè pale pa m nan tou. Ou menm ou kraze l kèlke tan, mwen menm se yè, se yè apremidi m kraze l. Manzè pa wont pou l ap kanpe nan figi m pou l di m pa t kraze l. Lè konsa, kote m kraze l la, se la w kraze l tou. E sa, e sa. Èske e pa vre? Di m e pa vre. Ou pa ka di wont mwen, ou pa ka di e sou m sou e tafya m bwè. Mwen m pa konn bwè tafya mwen menm, m pa konn bwè tafya. Lè konsa ou se yon nèg ou menm, ou vwayaje, ou moute avyon, ou moute machin, ou moute moto, ou moute bisiklèt, ou moute bourik, kenenpòt sa l te ye a, ke mwen menm, bon jan wè m ap di w la, pase manzè menn, li kraze avè m, li kraze a yon frè m sou menm kabann, èske sa se pa sanwont? Mèsi pou fwa baz. Enben mèsi anpil patnè mwen ale. Kòman w ba l kòb la? Respè wi ba. Ey cheri fè mitan w. Ou an moto. Ou wè aprè de jodi a, blem tande.